Bondye beniw kòman ou ye mwen salye ou trè fò maten an akonpanye mwen pral fè yon ti bonbon avwàn sa nap bezwen wap bezwen avwàn wap bezwen farin frans nou bezwen yon ti sèl wap bezwen sik wap bezwen bè ou ka mete lwil tou si ou pa ta gen bè nap bezwen 2 ze nou itilize 2 ze ou ka itilize mwens ou menm nap bezwen yon ti esans epi nap bezwen poud levasyon si ou gen kanèl an poud ou gen dwa mete epi nap bezwen yon kiyè bwa osibyen yon louch wap bezwen yon plato kote pou kapab metel ok ann ale nou mete bè a nan bòl la epi lè fini nou vide sik la sou li nou bwase li ansanm pou yo mele lè yo fin mele nou kase 2 ze nou kase ze a pa pou si li pa ta bon epi nou mete ze yo ladan epi nou bat yo byen bat epi nou tou pwofite tou nou mete ti kiyè sèl la Nou mete kiyè sèl la, lè nou fin bat li byen bat, nou mete sèl la epi nou mete esans. Ok, nou mete esans nou. Epi nou bat li, lè nou fin bat li, nou mete farin nan ladan. Lè nou fin mete farin nan, nou mete 2 ti kiyè sa, paske se ti piti kiyè piti a, sa fè nou mete 2. Men si ou gen yon ti kiyè pi gwo, ou pa bezwen mete tout sa. Lè fini, nou mete avwàn nan. Lè ou fin bat li byen bat, ou melanje l. Farin frans lan, nou envite w piko bat li tèlman, paske si ou bat li, l ap fè farin nan pèdi teksti l, li p ap ka moute byen. Sa vle di la, nou mete tout bagay la, se kote nou t ap ranje l nan plato a. Nou t ap ranje l, nou te gen yon ti etwal la, nou te mete l, nou t ap fè yon ti modèl. Sa vle di ou menm, ou gen dwa fè l nan fason w vle, a e kote nou t ap mete l. Men plato a vrèman li te piti, li pa t ka pran tout, nou te oblije mete l nan yon lòt asyèt. Men, li te fèt byen nan asyèt la, pa gen pwoblèm, li te fèt byen. Ok, sa se kote nou te ap mete l nan plato a. Ok, men ni nou fini. Nou fini mete l nan plato a, kounye a la. Nou te mete nan asyèt la tou, epi n ap tann pou l bon. Epi men rezilta, li te soti vrèman byen, li vrèman gou ti bonbon sa. Men ni rezilta. Mwen envite w fè l. Orevwa.